Bon, se yon demach, ankò yon fwa, ke m fè depi 2017. Donk, w ap wè ke nan lèt la, ke mwen mande Leta ayisyen pou peye m, paske m se yon senatè an fonksyon. Se pa mwen k di l dwe m non, se lakonstitisyon k di l dwe m, se lalwa. M se yon senatè an fonksyon selon atik 95 konstitisyon amande a, ki di ke mwen rantre an fonksyon imedyatman ke yo valide skriten an. Sa moun yo pa konprann, lè gen 2 atik nan yon konstitisyon ki kab an kontradiksyon, atik ki favorab a plenyan an se li ki pou aplike. Se vrè gen yon seri de atik yo di wi fò w prete sèman, men kijan l ye. Men atik 95 lan di w si nan ka sa a prestasyon seremoni prestasyon sèman an ta gentan fin fèt, gen eleksyon k pa fini nan peyi a, tankou eleksyon pa m nan, eleksyon konplemantè. Gen eleksyon k potko fini, nèg la li menm, li tou rantre an fonksyon imedyatman aprè validasyon di skriten. Yo pa di w fò l prete sèman non, yo di w li rantre an fonksyon imedyatman aprè la validasyon di skriten. Yo valide skriten m nan, tout moun gen papye yo. M soti nan Le Moniteur, yo rekonèt mwen kòm senatè Grandans. Atik 95 lan di se imedyatman aprè validasyon an, donk mwen se yon senatè an fonksyon, Leta dwe m. Epi dayè, yo vote yon bidjè pou 30 senatè. Yo pa janm ranplase m, yo pa ta ka ranplase m. Se pèp la ki te ban m djòb mwen, se pa mwen ki ban m djòb. Kisa yo fè ak kòb trantyèm senatè sa a? Sa yo fè ak kòb frè m yo? Sa yo fè ak kòb pa m yo? Ke pèp Grandans te voye m pou m vin chèche e pou m vin travay pou yo a. Pou m te jwenn mwayen pou m met biwo, pou m met sekretè, pou m met tout moun, pou n travay pou yo, pou n jwenn yon pi bon Grandans, yon pi bon Ayiti. Sa yo fè ak kòb pa m nan? Alò, Leta ayisyen kidnape m, li vann mwen bay blan, kounye a l di w wi, Guy Philippe pa t vin travay. Si m pa, kòman w kidnape m epi ou menm ankò w ap di m pa vin travay? Kòman m te ka vin travay si w kidnape m? Kounye a pou yo pwofite de pwòp vagabondaj yo fè? Non, yo dwe m. Non sèlman y ap peye m kòb pa m kòm senatè, men y ap peye m dedomajman tou pou vyolasyon dwa moun yo, tout dwa yo fè sou mwen yo. Mwen ekri, pa egzanp, Protecteur du citoyen, Mesye Edouville, li gen lèt mwen nan men l plizyè fwa, m ekri l, lè l rive, ou konn sa l di avoka m? Li di avoka a, ka sa a m pa ka rantre ladan l, Guy Philippe konn se bagay li menm ak blan an. Pou nèg ou protecteur du citoyen, mwen di w men kijan yo vyole dwa m, men se djòb ou sa pou ta annik parèt pou vin defann mwen, pou di m wi se bagay blan ou pa k rantre ladan l. Ki tip de moun sa yo? Kòman yo fè nan plas sa yo?